Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depann de kilè e ki kote nan gad videyo sa. Mwen menm se Lench Cove, chanèl se Cove World, e byenvini nan fanmi an. Avan mwen kòmanse, kòm toujou, m ap remèsye nou tout ki nouvo abòne, pataje, m ap di nou mèsi e byenvini sou chanèl la. So, jodi an se yon vlog m ap fè, kote ke m pral nan store, m pral nan yon afriken, yon store afriken mwen fenk dekouvri. Kote ke li gen bagay m ap chache pou lontan, bagay mwen bezwen m ap chache pou lontan, pa egzanp, vyann kabrit, se yonn nan bagay mwen renmen manje, espesyalman nan legim. So yo vann vyann kabrit la, e mwen vle pou nou, jisteman, vini avèk mwen nan vlog sa, paske mwen gen anpil bagay mwen vle adrese aswè a, cheve mwen, paske mwen te gen dread nan tèt mwen, nou pa wè si dread yo moute, se l desann. So mwen gen yon bann bagay mwen vle pale avèk nou nan videyo sa tou. E anplis, mari mwen avèk pitit mwen, y ale kay zanmi yo, paske zanmi mari mwen gen 4 ti gason. So, pitit mwen toujou, nou konn mennen yo kay zanmi mari mwen, pou l ka jwe avèk timoun yo. Yeah, but mwen ap pral nan store lan paske li pral fèmen. So, lè mwen vini lakay lan back, m ap pale plis, m ap adrese plis koze. Okay. Say hey. Hey. All right. Be good. You got your blanket? Yeah. Okay, I'll grab it for you real quick. Nou konnen, Junior fòk li gen ti dra l. Kote l prale? Get my blanket. You can get it. Get it. L ap fè frèt pou ou, kòm yo di sa menm ti dra. These cup holders are way too small, man. Bye, Junior. Bye. I love you. I love you. Be nice. Okay. All right. Love you. Okay. Mezanmi, ala ti kote gen tou papa. E pa de tou ki gen la non. Mezanmi, tou yo fin avèk tout bagay. Kòmanse avèk machin yo. Apre sa l ap pran pye moun. Paske lè w ap mache nan vye bagay glise sa yo, si w pa gen yon bon Jezi avè w, w ap tonbe sou do guys. Paske bagay sa yo tèlman glise. Kounye a mwen back, m soti nan store lan. Mwen achte bagay yo pou legim nan, pou mwen fè legim demen si Dye vle. Lalo avèk kabrit. And guys, m ka di nou, sa fè mwen kontan anpil. Like, mwen renmen fè manje anpil. And mwen renmen eseye bagay ki diferan, bagay nouvo, like, si te pou yon premye fwa m ap fè yon bagay, mwen renmen, sa fè m kontan anpil. Apre sa, mwen ankò. Apre sa, sa m ka di de Alaska, m santi m kòmanse fatige avèk Alaska sa. Paske de jou an jou, se pi chè l ap vin pi chè, nan ki sans? M te di sa nan lòt videyo mwen ankò. E jisteman, chè an, sanble li pa nesesè. M ka di gen anpil moun ki pran avantaj sou sa, nan ki sans, like, m te gen yon fi afriken ki te fè cheve mwen ane pase, avan mwen te al nan militè lan, antre nan militè lan. So, fi sa, li genlè pa Alaska ankò. So, depi lè sa, m ap eseye chache yon moun pou trese cheve m pou mwen. Lè mwen nan lari, mwen wè Afriken nan lari, mwen jisteman mache sou yo, m di konsa, hey, ou konn trese cheve, ou konn penyen? Pafwa yo toujou di konsa, oh non, m pa konn penyen non, but gen yon moun ki fè, se yon moun ki fè cheve m, yo ban m nimewo moun nan. So, lè mwen eseye kontakte moun sa yo, yo jisteman swa yo sou fè enteresant, osinon, yo chaje yon pil lajan. Avan yè la, mwen t ap eseye pou m wè si m ka fè cheve m ti kouri. M ap di ti kouri nòmal. Pa gen okenn stil, pa gen okenn anyen. Jisteman, ti kouri ale pa dèyè. M ka, nan apeprè, m t ap fè 10 nan yo konsa. Fi an rete li chaje m 180 dola. I was like, what? M di konsa, m pa stupid ankò, kounye a m grandi, like, se lontan, like, lè m bezwen al fè cheve mwen, like, Afriken yo mèt chaje m an bann lajan, m jisteman ba yo lajan, like, se tankou se nan pye bwa m jwenn lajan, m pa fè bagay sa ankò. M jis chache kòman pou m fè cheve mwen, like, well, si m te vle li, si m te vle li, si m te vle fè cheve mwen, vrèman, vrèman, vrèman vle fè cheve mwen, mwen t ap fè li. It doesn't matter, m pap bay manti, it doesn't matter konbyen pri an te ye, si m te vle fè li, mwen t ap fè li. Se paske m panse li pa nesesè, like, you know, li pa nesesè. But apre sa, dread mwen yo, kote dread mwen yo ye? Sa ki vin rive, pou moun ki nouvo sou chanèl lan, mwen te gen dread nan tèt mwen, yo jisteman pa la ankò. Rezon ki fè sa, se paske lè mwen te fenk soti nan basic training, mwen t al Orlando pou mwen al fè cheve mwen. M ale la, m fè yon tikè, m te fè pou mwen apeprè 2 jou Orlando, m fè tikè an, epi lè fini nan demen si m al fè cheve m, epi apre sa, nan landemen, mwen pran vòl pou mwen vin retounen Alaska. Guys, m ka di nou mwen depanse anpil, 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 anpil lajan nan dread sa yo, guys. Pou mwen fè tikè a pou mwen al Orlando, pou mwen rent on Airbnb because, like, epi pou mwen bagay Uber, pou mwen peye moun nan ki fè cheve mwen an. Mwen t achte dread yo. Dread yo se tankou extension yo ye, but yo ka fè anpil tan nan tèt mwen. Se pa tankou, yo pa tèlman tankou synthetic. So, m p ap ban nou manti, guys. M santi mwen te vrèman on ti jan fache paske m santi m pa tèlman vle rantre sou sijè an paske m kite bagay sa nan le passé. Lè yon bagay pase ki fè mwen kè mwen pa kontan, ki santi, ki yon ti jan sakaje mwen, m eseye pa ba li twòp pouvwa sou mwen, jisteman, ok, li pase, li pase. Gade pou nou wè nou ka wè cheve mwen kounya, yo byen grandi, like, m pa gen, kòman yo di sa menm, chit. M pa gen chit nan tèt mwen ankò, m ka di cheve mwen vrèman bèl, yo vrèman grandi. Se sa ki pase. Nou pa konnen pafwa lè yon bagay move pase, toujou gen yon bagay bon ki pase tou. So, se sa ki vin rive. Dread yo te kòmanse tonbe sou nan tèt mwen. Paske moun yo pa t mete dread lan byen nan tèt mwen. So, se tankou cheve mwen te yon ti jan twò kout pa dèyè. Men, m ka di sa pa t yon rezon ki pou fè tout dread yo tonbe nan tèt mwen, soti nan tèt mwen. Moun yo se tankou, like, yo fè yon tenten nan tèt mwen. Like, menm lè yo te fin fè cheve mwen, m pa t menm satisfè avèk bagay la. M pa t satisfè avèk cheve an ditou, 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 paske m panse se yon bagay ki ta pral rete nan tèt mwen pou, you know, m ka di pou lavi. Lè cheve m te vin longè mwen te vle li an, lè dread lan te vin longè mwen te vle li an, m t ap koupe extension nan, m kite cheve m grandi kanmenm. So, sa manman m di, manman m di konsa, se pou mwen eseye itilize cheve mwen, pwòp cheve mwen pou mwen fè dread lan, paske li t ap pi bon. M panse li gen rezon, sa li di an. But apre sa, m ka di pou moun ki nouvo sou chanèl lan tou, mwen se yon moun, m pa janm gen yon sèl stil cheve, guys. M pa konnen, m poko konnen ki jan sèl cheve, ki sa m poko fè avèk cheve mwen. M ka di nou sa se youn nan rezon ki fè mwen te twouve tèt mwen nan yon sitiyasyon kote ke cheve m te domaje nan yon sans kote ke li pa t menm ka grandi jan pou l grandi an, m te gen anpil chit nan tèt mwen. Si w poko wè videyo sa, al tcheke li, guys, pou nou wè li, kote mwen menm m t ap esplike mizè mwen avèk cheve mwen. Apre sa, kisa ankò? Apre sa, guys, m gen bon nouvèl. M pa konnen si pou m, m pa konnen, m pa vle fè videyo sa twò long, but mwen gen bon nouvèl kote ke yo aksepte mwen nan inivèsite, University of Anchorage, Anchorage. Epi, pou mwen fini, nou konnen m te di mwen sa, m te lekòl pou dental hygienist deja. So sa ki te rive lè mwen te Georgia, m te kòmanse lekòl dental hygienist lan. So yo transfere bagay mwen te fè deja nan Georgia to here. So apre sa, mwen gen plan pou mwen, mwen ta renmen pursue military an, nan ki sans m ta renmen wè tèt mwen nan, tankou, ok, sa mwen vle di an, lè w nan militè lan, like, gen de bagay ou vle, gen yon status ou bezwen, fòk ou al lekòl, fòk ou gen yon degre. pou sa. So, mwen wè tèt mwen, gen de bagay mwen vle fè, so, m panse li trè enpòtan dèske mwen deside pou mwen retounen back lekòl la ankò. Nou konnen m toujou di konsa, m pa tèlman, m se yon moun ki yon ti jan prive, m pa tèlman renmen pataje kèlke bagay, se lè mwen fin fè li, mwen deside pou mwen pataje li. But mwen, ane sa, mwen vle yon ti jan transparan avèk nou paske m panse, se tankou, menm si nouvèl lan bon, m jisteman kenbe l pou mwen. M pa yon moun like, ok, m gen bon nouvèl, m jis, menm si nouvèl lan bon, m kenbe l pou mwen. Si nouvèl lan move, m kenbe l pou mwen. So, li difisil pou konnen kisa k ap pase nan lavi mwen si m pa di w. Se jan privacy sa m gen nan lavi m. Kote ke si m pa di w yon bagay, ou p ap konnen. E m pa renmen di moun afè mwen ankò. M se yon moun ki vrèman prive. But, menm si m p ap eseye kache yon bagay, m still prive, si sa fè sans.